De toutes les façons, m pral rele madanm mwen la pou ke kapab voye vin chèche bagay sa yo mwen la. Kote l ye telefòn li ap sone konsa? Wi, alo cheri. A m ap rele w lontan la wi bebe. Ok, ok, ok manmi. E nòmalman, kote jeran, kote l? Wi, egzakteman. E deyò a pou l ye menm. Vwala, vwala. E sa l te vle. E nòmalman sa w ap fè pou mwen la, be, w ap voye misye vin chèche. Wi wap voyel vin chèche yon seri de bagay m achte pou ou la vrèman wi bonbon an te dim nan m achte ti bonbon pou ou konnen mari wap fè w plezi ok dakò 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 cheri ok sou ti plas la mwen ye wi sou ti plas la bò lekòl la ok dakò voye misye vin chèche l pou mwen kounya la dakò cheri dakò amou dakò map tann ou bizou mwah ok dakò cheri pa de pwoblèm baby. Bon kot patwon sa ye la menm? Li di w lap tann ou bò ti plas la ou pa janm ka wè l. Kote l ye menm? Ah m rayi bagay peyi etranje. Se t Ayiti m ta rele l nan bouch m pa ka wè l la. Granmoun nan tande w lè w ap travèse lari pa gen entènèt. M mouri la ou pa mouri la. Ayy m pa mouri la non. Ou pako voye misye toujou? Ah men patwon an. Ah ok ok m wè misye kounya m wè misye kounya. Monchè e pa dat m ap rele w la menn. M achte yon bagay pou madanm mwen la nòmalman m ap rele w lontan m pa ka wè w la. E anfèt men sa m achte ba ou. Pou pote pou li menm. Anben ok pa gen pwoblèm. Sèl bagay fèt atansyon, pase li di m jodi a ou pa fè anyen lakay la. Patwon, oh. Konbyen lajan m dwe w? Patwon, ou pa dwe menm travay pou lajan. Men èske m pa peye w kòrèkteman? Patwon, 11 èdtan travay m ap travay chak jou kon patwon. Se nòmal, se nòmal pase se travay w ap travay, pou lajan w ap travay. Ou pa gen konsyans non patwon. Tout travay sa m ap fè pou ou a ou di m pa travay patwon. Ebyen pa gen pwoblèm. Lòt semèn nan gen plen moun nan lari a ki bezwen travay. Non patwon, pa benyen nan bagay sa ou wè m travay patwon. Monchè, fon jan pase m gen bagay m pral òganize nan biwo anba, fon jan e mennen bagay la ba madanm nan kounya mwen. Dakò? Ebyen ok, dakò. Bòn jounen. Bon travay. Pa gen pwoblèm patwon. Ya. Ah! W ap fè m sin? Chè gade bon ti bagay, ti gato! Hehey! Patwon an krezi. Zòn sa yon zòn ki gen vòlò. M pral chita sou ti plas sa la, m manje tout. Aprè m sal kò m nan labou, m di yo pran yo nan men m. Zòn sa e zòn ki gen vòlò. Depi m di e vòlò k bare m, li pa ka di m anyen. Avan el te manke kenbe m. Men jodi a l p ap kenbe m. M chita sou ti plas sa m manje tout. Se bon ti gato, ti bagay swa wi. Ay sèl madanm ni gen bouch, mwen m ap travay nan kay la. Lè yo fè manje, kite manje yon ti sekou pou ede, lè yo pa ban mwen menm. M ap dizay li, aprè m di vòlò bare m. Ay zòn ki gen vòlò. Pa vle deranje w menn, pa vle deranje w, sa k pase menn? Nèg poze menn. Poze? Poze. Ou byen pase la wi. Ou pa pran bagay avè m menn? Ah non, m fè sot pran bagay la. Ou konprann sa m vle di w la? Epi piti, w ap pran bagay mesye? M sot pran bagay la. Eh, tèt chaje menn. Vant mwen koumanse plen menn. Oh men, ou te achte twòp menn. Ou men sa w fè la menn? Ou ta bezwen yon nèg ki ta ede w manje menn? M gon patnè m la, m ap ba w nimewo a, ou pa gen minit, rele l mwen non menn. Pou misye ta vin patisipe avè w? Misye ta vin ede m manje. Ou pa gen pwoblèm monchè. Bagay yo koumanse rèd menn. Men, sa e tout sa menn ou te achte menn? Chè, ou konnen bagay konsa yo menn. Lè w ap travay ka nèg la, nèg la pa ba w manje papa, ou oblije achte ti manje nan lari pou manje menn. Ti bagay nan lari. Men yo bon tou menn. Ebyen, ban m rele yon patnè vin manje avè w la. Ban m rele yon patnè. M gon patnè m la, misye di m fèk soti blas ou anyen la. M ap rele misye vin pou bagay avè w tande menn. Pa gen pwoblèm, misye ka vin pou bagay avè w? Pa gen pwoblèm monchè, m ap rele misye. Chè, fè misye, di misye vin rapid menn. A men, ok. Yo, piti, fon poze la. Ok. Rezo a pa byen pase la, mesye. Mèsi. Patwon, sa k pase la a? Wè, atis Kal, sa k ap fèt non zanmi pa m? Anpi w konnen, n ap swiv. Ah, monchè, m gon bèl nouvèl pou ou la. Ban mwen, ban m nouvèl la non zanmi pa m. Monchè patwon, se pa yon nouvèl m te ka ba ou nan telefòn non. Ou kote, ou konnen kote m te rankontre avanyè a sou ti plas la? Fò ta fon fason ta vin rejwenn nou la pou wè istwa jeran w lan, pou wè istwa jeran w lan. Ou konprann? Paske se yon ti ekate m fè la pou m pale ansanm avè w la patwon pou m esplike w reyalite a. Kisa w di m zanmi pa m? Ebyen m ap vini monchè. Talè a la m achte yon bonbon m ba misye pote pou madanm mwen pou mwen wi. Ah monchè pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm zanmi m, m ap vini kounya. Ebyen ok dakò, dakò, dakò. Pa gen pwoblèm, dakò mèsi. Gon patnè m ki di m pou vin manje avè l la menn. Kounya la fò fè vit wi patnè m. Ah misye ap tann ou la lontan menn. Vin manje ak misye papa. Ou konprann bagay yo deja menn. Sa w wè? Ah misye ap vin talè la patnè m. E vre menn. Misye ap vin talè a, misye ap vin manje avè m. Dat sa w ap pale nan telefòn men nou pa, ah monchè menn. Non, ou konnen misye te okipe menn, misye te tap benyen, ou konprann sa m di w la. Alò misye di l ap vini kounya la. Ou konprann sa m vle di w la? Dat sa menn, ou konnen m pa ka ret fè anpil tan deyò, ou konnen. Alò kòm ou te gentan di m ou pa ka manje tout, ou konprann sa m vle di w la? Non, gen bagay wi, gen bagay. Ou te gentan di m pa tout men ou bezwen moun pou manje avè w. Alò mwen, moun nan ap vini kounya la. Enben ok, m ap tann li menn. Lavi li pa bezwen. M pa ba w manti, ou genlè gen anpil apeti wi menn. Monchè, m ap travay yon patwon la patnè pa m. Madanm ni pa janm ban m manje. Konsa menn? On ti sekou, on ti sekou toutan. E sa fè apeti w vini konsa papa? Monchè, e nan lari m chache vye ti bonbon, vye ti bagay, ti bagay m manje papa. Konsa wi? Ah, apeti w genlè byen vini menn. Ti bagay yo bon tou pitit. Yo bon! Gade, men fò w kite pou patnè w. Oh! Ou wè sa w te fè m rele patnè a menn. Genyen monchè, genyen monchè. Ah, men genyen menn, paske mwen apeti w vini anpil papa. Non, m p ap ka fin manje tout mwen. Èske w ka di m kiyès ki bouche je la? Ah mwen, m te di w rele patnè a mwen. Patnè a monchè. E pa li menm. Non men atis eklate ki te fè m pran tenis patwon an. E pa li menm. Atis JL ki te fè m pran pantalon anba li a. E pa li menm. Ah, monchè. An mwen kiyès? Ah, mwen kiyès? Gon patnè nan baz la, m byen avè l. Misye te fè m pran kepi patwon an ba li. Ah, ou poko la toujou? Ah, si kenbe ravèt la. Ravèt la mouri. Vakabon kote w ye. An verite menm lè w dekonpoze, vakabon fini avè w. E pa de vòlè misye pa vòlè la non. Ann deplase la ba se ki pa bon. Vakabon kote w ye. Ah mesye. Mesye mesye. Patwon, sa k ap fèt? M la wi. Sa m genyen? Avan w cho, ou ban m kou patwon. On nèg ou te lakay mwen mèt la, m mete w deyò nan ki griyen dan m te ye ansanm avè w? M pa nan griyen dan avè w tou non, m di w a cho w te ban m kou avan yè. M te tape w paske ou te lakay mwen, ou t ap fè visye, w ap manje dènye bagay madanm mwen gen. M ba w al achte yon bagay, kareman ou rete w manje. Manje? Ki pwoblèm ou genyen? Pa gen pwoblèm non patwon. Jou m konnen m pa manje w, mwen menm, jou m konnen m pa manje w patwon, jou m konnen m pa manje w, yo va rele m nèg Latibonit. Apa w ap ban m presyon? Mwen, m mande Bondye, jodi a ou pa rive lakay ou, m ap manje w jodi a. M ap manje w, m ap pran sou mwen, m ap fè w travay. Ou pa ka rive sou mwen. Mwen di w sa. Ou menm bon w te lakay mwen, w t ap kouche devan kabann mwen, pran bagay madanm mwen bay moun. Jodi a fè m wè w rive lakay ou. Lakay pa m pa ka rive. Wi, si w rive lakay ou m pa nèg Latibonit. Bon, pa gen pwoblèm. M sipoze manje w. Dakò, pa gen pwoblèm. Manje w e m ap pran sou mwen pou m ap fè w travay tè. N a kwaze, n a kwaze. M a wè sa. Pa gen pwoblèm. Anben oke. L ale, l ap tounen. Jodi a, m ap tann pou li. M ap tann pou li. E lakay li epi devan, m ap tann pou li jodi a. Si yo pa rele m. Bon! Nèg Kal ki te byen avè m, byen son bon zanmi m. Nan yon lajan m te touche la, se pa pou misye k ban m kou. O Sen Solèy! O Sent Mari! O! Tout sa m pa wè nan kou a, men jodi a. Patwon sa m t ap travay avè l la, pou l pa rive lakay li jodi a. Mwen menm nèg Latibonit. Mwen menm nèg Latibonit. Jodi a pou m manje l. Ti tenten sa genlè panse l ka ban m presyon. E lakay la w te ye wi, t ap manje e bwè wi. Vin bwote dènyè bagay madanm mwen kounya m tande l ap ban m presyon mesye. Ki istwa m tande mesye? Download Beats Music. Lanmò ou pa ka pa pè l, menm malfektè k ap fè w la lè li wè li bèl. Lanmò ou pa ka pa pè l, menm bandi k ap ba w bal la lè w pran li bèl l. Lanmò ou pa ka pa pè l, menm malfektè k ap fè. Oh! Sa m ap fè la a? Oh! An misye te di l ap tiye m, li touye m vre mesye. Mesye! Hey! Ay! Han! E kòmsi mwen m pa ka pran kleren? A misye menm lan mesye! Han! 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 Paramèt! Paramèt! Kòman w mache la? Mache rapid non! Yon frekan. M te di w m ap fè w peye kous pou nou an nou pran sòs kreton, m pa di w m ap fè w peye kous pou nou. Kote w pral la? E bò isi pase w, pase w isi. Pase w isi. Pase w, pase w isi. Pase w isi. Kanpe la. Oh oh. E bò bèl mayo, kanpe la fwenk. Dezabiye w. E tè m pral mete w travay wi, kote, kote. Tè m pral mete w travay. Ou touye m nan, e madanm mwen menm, e madanm. E mwen ki gen madanm pou nou, pa gen madanm. E tè m pral fè w travay. E leve pye w. Leve pye w. M pa di w pa fè w peye djòlè, moun ret avè nou. Fò nou pa fout maltrete moun ki ret avè nou. K ap travay avè nou. Frekansite. Mache. E touye m nan men. Mache. M pral fè w travay. Mache. Mache frè, mache, mache. Mache, mache. Mwen nan lari a, fò moun respekte moun. Fò moun respekte moun. Fò moun mache, mache. Mache, mache, mache. Mache, mache. Mache, rele mò pase. Rele tout zanmi w yo. Rele zanmi w yo. Eklate vin sove m non. Rele kal popilè. Kal popilè. Rele vis prezidan. Mache, mache. Vis prezidan. Mache, mache frè. Lanmò ou pa ka pa pè l, menm malfektè ka fè w la lè li wè li bèl. Lanmò ou pa ka pa pè l, menm bandi k ap ba w bal la lè w pran li pete rèl. Lanmò s on mal aksepte, lanmò vle pa vle fò w pase. Lanmò s on kote bout souf koupe. Lanmò s on kote wout lavi koupe. Lanmò s on mal aksepte. Lanmò vle pa vle fò w pase.